Lè m te di nou, yo chifonnen. Dans le français, on a dit chiffonner. Ebyen, yo chifonnen lwa Legba a. Yo pral pran yon lòt pyès nan Legba ankò pou yo regle zafè legliz yo. Amina Daden, se frè n, se sè Gad la. Wi. Mwen avè w nou se frè. Fò nou bay verite a pou tout moun ka konnen kisa verite a ye. Ebyen, yo pral vini avèk yon Sen Jozèf pou nou. Ebyen, Sen Jozèf la, lòt pati yo pral pran nan koze Legba a, yo pral pran Legba Gweliye a. Se pa ti koze non. Wi. Yo pral pran Legba Gweliye a. Epi, y ap pote l ba nou sou non Sen Jozèf. Moun yo, yo fè sa yo vle avèk lespwa yo menm. Y ap fè nou abandone vodou. Chak jou anplis. Nou wè timoun yo, yo fèt lwa plis pase lwayè yo. E timoun yo, malgre yo tòpiye sèvo yo, yo ba yo lòt edikasyon, yo chanje non yo, yo boure men nan kràn yo pou yo fè yo bliye lwa yo, ebyen depi timoun nan fèt wè l ap chante lwa. Sa k fè m di simbi makaya, m pale langay yo. Ou simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Simbi makaya, pale langay yo. O simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Rele vodou a, di l pale langay yo. Rele pwofesè Pluviose, di li pale langay yo. O simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Ayibobo wi. Nou pap kite l fè sa. Men l ap fè sa. Men l ap fè sa.